Ok. M ap fè mesaj sa pou tout Ayisyen k ap viv Ozetazini. It doesn't matter kèlkeswa kote w ap viv la, lan kèlkeswa lan eta ke w ap viv la, oubyen kèlkeswa lan vil ke w ap viv la, videyo sa se pou ou, se pou tout Ayisyen k ap viv Ozetazini, e kèlkeswa lan endistri ke nou ap travay la, fòk nou koute mesaj sa, e tanpri mwen ta renmen nou fè sa mwen di nou an. Paske mwen menm mwen konn sa m ap pale la. M lan peyi sa depi 43 an, ok? N ap pran blo lan men Lèzetazini depi debi 1983. E lè nou reyaji, nou jwenn rezilta. Ou wè kounya la, yo pa gen nou 5 kòb respè. Anpil nan nou pa sou rezo a, paske mwen menm, mwen sou rezo a. Mwen trè aktiv sou rezo a, e mwen pa sèlman, kòm si m ta di w sou paj ayisyen, se pa ayisyen sèlman m ap swiv, m ap swiv tout nasyon, depi se an anglè, an fransè, oubyen an kreyòl. So, mwen wè, mwen tande sa y ap di de ayisyen. Mezanmi, nou pa gen 5 kòb respè. Yo pa respekte nou ditou, ditou, ditou. Yo pa ban nou valè. Yo ap denigre nou. E sesi se tout nasyon, tout gwoup etnik ki ap derespekte Ayisyen. E mwen pa panse ke nou merite jan de tretman sa yo. Sa mwen menm m ap mande Ayisyen, e tankou m di w, I don't care lan ki field ke w ye, lan ki branch ke w ye, lan ki eta ke w ap viv, lan ki vil ke w ap viv, e sitou moun ki lan branch medikal yo, avèk hospitalite, sa vle di moun k ap travay lan lopital, lan nursing home, ok, moun k ap travay lan group home, moun k ap travay lan lotel, lan restoran. Nou sipoze rele call sick, pran vakans 3 jou sa yo, le 12 an out, le 13 out, le 14 out, nou sipoze pran jou sa yo off. Call sick, pran vakans, pa al travay pou nou ka fè Ameriken konprann enpòtans nou, pou nou ka fè Ameriken konprann ke nou kontribiye lan ekonomi Etazini an, nou kontribiye lan sosyete a, ok, e ke nou pa vin la pou vin pran piyay, nou pa vin la kòm si m ta di pou vin nan welfare, pran sèvis sosyal jan yo panse a. Si nou pa fè sa, se bagay ki gade nou, men mwen menm, m ka garanti w, lè nou menm, nou fè linyon, linyon fè lafòs, lè nou mete tèt nou ansanm, nou jwenn rezilta paske sa te pase an 1990 oubyen 91, lè yo te di se Ayisyen ki pote sida lan peyi a, mwen wè rezilta aksyon ke nou te fè, mwen wè rezilta nou te jwenn. Zafè gade nou si nou pa fè sa, 8, 13, 12 out, 13 out, 14 out, call sick, pa al travay pou nou kapab.